pa ka pa pran lòd nan men vòlè yo, nou pa ka koute pou pa gen lopital, bann nèg sòt, nou pa fout wè pa gen lopital, si nou yonn pran bal. E yo konnen gèt manman yo. On bwa kwaze pou nou fè wi non lwès la. N ap riske vi nou, nou pa wè si n ap riske vi nou. Nou mèt ap riske vi nou, nou pa wè si n ap riske vi nou. On fucking job, pa fout gen lopital, pa gen sant sante, pa gen asirans. Lè konsa nou parèt lèd, nou parèt fèb, e sa fè bandi yo pa pran nou pou anyen, paske nou toujou nan lari epi y ap ba nou gòl. Mesye pèp la gen rezon lè lap rele viv bsap aba lapolis sa wi mesye. Ebyen se nou pou pran desten nou nan men wi pou nou retire sa slogan pa yo a. Lè manif ap fèt tou fò nou poze nou tou kite yo fè sa yap fè a. Pozitif pozitif. Mesye san nou gwo chèf yo pa anyen non mesye e nou k fè yo panse yon bagay wi san nou yo pa anyen non. Omwen. Sa nou ye? Chèf oubyen? 0 0. Radyo. On pakèt djòl santi divizyonè pa menm konn anyen yap ba nou lòd. Mwen tande 0 0. Modere bagay yo mesye, modere bagay yo pa kraze bagay la konsa mesye. Bis la pa ka rantre ale. Lè w panse bò katedral bloke, bò katedral gen yon gwo twou. Dèyè lise Petyon gen yon gwo trelè. Gen yon gwo trelè. Se sèl nan do Peti Seminè oubyen nan ri Lama wi pou nèg yo ta pase pou yo moute Bèlè. Sa vle di si nèg yo frape avè w lan bò Kachkach, si nèg yo gentan kontounen bò kou de kasasyon, nèg yo pa ka gentan al avèk bis la? Kote yo pral pase pou y al avè l? Se kamyon ap pase anba a. Bèlè pa gen mòn ni pa gen falèz pa gon bon operasyon ki kab fèt yap bay tout moun pwoblèm nan yon peyi a di pou tout moun mouri osinon pou tout moun gang nan yon peyi. Nou wè misyon yo gen, misyon yo gen, yo tout gen misyon yo. E sou blende ap fè nèg kanpe nan gran aks. Se pou gouvènman yap travay, se pou gouvènman yap travay. Nou pa kapab, yap ret tann blan. Epi pèp la menm se nou menm yap maspinen nou menm la pa kale je nou. Depi yè nap pran kou, a Maroc la ba yon bèl kidnaping, men jodi ankò nou pran ankò, epi nou tout nan lari a. Nan kòb la. Meri kenbe yo kontan. Alezi bòtay, alezi. E ki ti zon ye kounya chèf? Pa bliye like tout videyo yo, kite yon kòmantè e pataje ak tout moun ou konnen. Banm mande w sa e pòt pawòl tanpri reponn mwen kesyon sa e èske nan fòmasyon nou pran nan akademi oubyen lè nou tap antre nan polis la èske yo te di n ke nou pral devni des agents de sécurité paske m wè anpil polisye ap mache dèyè minis, ap mache dèyè komisè gouvènman, ap mache dèyè direktè jeneral. Di, ban m verite sa, èske nan akademi polis lan, yo te di n ke sa a te nan fòmasyon an, pou n te vin de ajan de sekirite? Mwen, on fwa ke m pa t janm tande ke yo te di ke on polisye gen dwa al sekirize on minis. Bon, kòm se Lapolis nasyonal ke nou genyen, on minis, on direktè jeneral, on senatè, on depite, li gen dwa a sekirite. Non, non, talè, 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 frè m, ban m poze w, e pa, li pa konsa. Ou on senatè, anndan bidjè pou senatè a, yo peye l, li gon kòb menm pou 2 ajan sekirite, li pa pou polisye. Li gon lajan pou 2 ajan sekirite. Mwen, m ap reprann kesyon an. Èske nan akademi polis, Yo te di nou ke on polisye, nan atribisyon nou, nan misyon nou, nou ka vin on ajan de sekirite. Paske se konsa m rele nou mwen menm. Tout nèg ou wè k dèyè minis, dèyè direktè jeneral, dèyè eksetera, se de ajan de sekirite yo ye. Èske yo te ban n fòmasyon sa a nan akademi an, yo te di n ke gen nèg k ap soti k ap vin ajan de sekirite, gen nèg ki pral nan inite espesyal? Èske te gen sa? M pa kwè ke sa ou di a li pa kenbe, rezon k fè m di w li pa kenbe, on polisye ret on polisye. On polisye kapab sekirite rapwoche on moun. Èske nan akademi an yo te aprann nou sa? Èske te gen sa nan akademi an? Tande Guerrier. N ap koute w. Tande Guerrier. Yon, Ayiti gen lapolis. Ok? Yon minis gen dwa a sekirite. On direktè jeneral gen dwa a sekirite. Nan yon seri de grand vil, gen majistra tou ki konn gen polisye ansanm avèk yo. Sa ka rive ke nèg la genyen lòt ajan sekirite ke l peye, men ki pa anpeche tou ke li genyen yon polisye. Menm jan tou, m te gen dwa di l pou prezidan de la repiblik la. Lazarre, Lazarre, se tout peyi ki gen polis wi. Se tout peyi sou latè ki gen polis. Mwen menm mwen mande w èske nan akademi polis, tande, èske nan akademi polis lan, nou te gen, yo te aprann nou sa e n te gen sa kòm misyon tou pou n sekirize minis, direktè jeneral, madan minis, pitit direktè jeneral ki pral lekòl, pitit minis, èske, m bezwen konnen èske lekòl la, èske. Èske w pa byen, tande, tande, èske w pa byen avèk polisye? Tande, reponn mwen kesyon sa a. Kounye a se mwen ki jounalis la m ap poze w kesyon. Èske w pa byen avèk polisye oubyen èske w pa gen fanmi w ki polisye? Wi, m gen moun mwen konnen ki polisye. Ok. Ou gen zanmi w ki polisye. Demen maten, ou ka nenpòt bagay. W ap bezwen polisye avè w. Kote w ap ye a, l ap mande pou gen polisye avè w. W ap rele yon zanmi w, w ap rele yon fanmi w, ou di monchè, m se senatè oubyen ke m se minis oubyen nenpòt bagay la, ki mande ke pou gen polisye avè w, w ap gen polisye avè w. W ap ekri direktè jeneral lapolis la. Nòmalman, l ap detache yon polisye oubyen 2 polisye ansanm avèk ou, polisye ke ou chwazi yo. Èske te gen sa nan akademi an? Èske nan akademi de polis, nan tout fòmasyon ke yo te ban nou, gon enstriktè oubyen yon pwofesè ki te eksplike nou kou sa? Kòmkwa nou pral genyen, paske lapolis sa e pwoteje sèvi, pwoteje sèvi kiyès? Se sitwayen yo, peyi an jeneral. Men, tande, pa gen okenn, m pa wè, pa gen okenn, m poko janm al nan yon peyi, tande, yon segonn, m poko janm al nan yon peyi pou m wè yon minis gen polisye avè l. M poko janm wè sa. Kounye a, mwen, m te bezwen konnen, èske nan, èske nan fòmasyon yo te ban nou an gen sa? Sa pral depann de fonksyonman peyi a. Non, tande, frè m. M pa t nan, tande, m pa t nan akademi an. Se kesyon sa m poze. Èske nan akademi an te gen sa? Wi te gen, non pa t gen. Guerrier, sa pral depann de ki fonksyonman peyi a. Demen. Talè. Tande, tande, tande. Tande. Guerrier, kote w chita la. Tande, tande. Kote w chita la nan radyo a. Demen maten oubyen aswè a. Premye minis Ariel Henry di DG voye 3 polisye ka Guerrier Henry pou li. Kidonk DG a ap resevwa lòd premye minis la pou l voye 3 polisye al ka Henry. Non, talè, talè. M pa t ap janm mande w yon direktè jeneral polis sa menm nan rèv. Men mwen poze w kesyon, èske dan fòmasyon ke nou resevwa sa te ladann? Ou poko janm reponn fò kesyon sa la sa. Bon, Guerrier, an nou kite sa. Ou konnen m kwè nan ou, ou konnen depi talè m ap pale de franchiz ou, ou ekstrèmeman fran e j'apprécie énormément. Men, men, men pou, men tande, non, tande, ou konn sa k fè m bezwen konnen l? M bezwen konnen, m pa polisye, men m sèlman bezwen konnen, èske sa egziste? Èske nou te pran fòmasyon pou sa? Èske l ekri yon kote? E sa sèlman m bezwen konnen wi. Bon, antouka, m pa kwè nou ka pran sa pou nou fè deba ansanm avèk li. Oh, ou pa reponn non Lazarre. Ou dakò ou pa reponn? Kounye a, ann ale. N ap viv menm sitiyasyon a moun yo, pa egzanp. Nou te ka kontribiye nan chanje sistèm nan tou. Nou, dayè li pa, sitiyasyon pa bon. De fèt, sitiyasyon pa bon. Talè, kit se nan nivo direksyon jeneral lapolis lan ki li menm o sèvis de gouvèneman dirèkteman, pa o sèvis de nou menm. E se la m pral poze w kesyon sa a, lapolis lan se pou, se pou peyi a oubyen pou gouvènman? Paske m santi nan kèlke pa, lapolis lan plis ap travay pou gouvènman an ke nou menm. Ekout Guerrier, petèt ou pa t ban m chans pou m te rive kote. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Kidonk, pou nou di polisye yo, nou menm onivo Synapoha a, n ap travay pou byennèt polisye yo. Pandan ke n ap travay pou byennèt polisye yo, n ap travay tou pou byennèt enstitisyon an. Pou nou di polisye yo jodi a, nou anfas desten nou. Nou anfas yon popilasyon ki pa vle wè nou pa rapò avèk konpòteman yo di anpil nan nou afiche. E m ap gade kòmantè yon seri de moun pa rapò avèk polisye sa ki mouri jodi a, Guerrier dlo sot nan zye m pou m wè kòman jodi a y ap trete polisye, kòman y ap fè menas bò kote yon pakèt fanmi polisye. Se paske yo repwoche nou de konpòteman nou. N ap viv menm pwoblèm yo. N ap viv menm reyalite a. Ou pa ka al Okap, m pa ka al Jakmèl. Ou pa ka al Gonayiv, ou pa ka al Pòdepè. Se menm bagay la ke nou tout ap viv. Li klè ke jodi a la, fòk nou gade ki kote nou vle ale. Fòk nou gade èske sa n ap viv la, nou santi nou konfòtab ladan l, tou nou menm antanke polisye. Ann pa kite pyès gwoup moun enstrimantalize lapolis la. Ann pa kite pyès gwoup moun enstrimantalize nou antanke polisye. Jodi a m vle chak grenn polisye k ap tande m konprann ke kèlkeswa gwoup moun nan w ap pwoteje jodi a, demen maten li p ap la ankò. Kèlkeswa pouvwa w ap pwoteje jodi a, demen maten li p ap la ankò, w ap rete la nan popilasyon an. W ap rete la paske se devan lakay ou w ap pase pou al travay. Ann sove enstitisyon an. Ann sove peyi a. Ann pa kite pyès moun oryante nou kote ke n pa dwe oryante. Jodi a nou pa vle yon lapolis ki politize. Nou vle yon lapolis ki pou ni Ti Pyè, ni Ti Jak, pou kèlkeswa moun nan pou jwenn sèvis lapolis la. Lapolis la pa dwe o sèvis on gouvèneman, li pa dwe o sèvis on gwoup moun, li dwe o sèvis popilasyon an. Paske reyalite ke n ap viv jodi a, gen anpil moun ki pa konnen ki kantite presyon ke nou gen sou do nou. Vi ke yon polisye genyen l ap mennen nan kad travay li avèk andeyò de travay li, se de bagay diferan. Polisye yo pa byen ke sa. Gouvèneman pa trete nou byen. Se pou sa, Guerrier, aswè a, nan mikwo radyo Mega, n ap di polisye yo, bòd Synapoh a, nou an konsiltasyon, n ap fè reyinyon prèske chak jou, kote ke n ap planifye yon sit-in trè byento devan laprimati. E li p ap fèt sèlman nan Pòtoprens, l ap fèt nan tout peyi a pou nou al delivre mesaj ke nou dwe delivre a pa rapò a tretman ke y ap ba nou. 1, nou pa trete byen. Dayè, yon polisye pa gen asirans vre. Ministè ekonomi ak finans ap pran kòb sou polisye chak mwa. Lè w al lopital, mwen m al nan 3 lopital lè mwen rive avèk kat asirans mwen, yo di m yo p ap ban m swen paske Leta pa peye kòb la. Pandansetan yo pran kòb la sou mwen chak mwa. Nou pa gen asirans. Yo pa trete nou byen. Komisarya yo pa ekipe. Yo pa gen materyèl. Yo pa gen mwayen. Ni andeyò ni nan kapital la, yo pa gen mwayen. Yo pa trete nou byen. Epi, ban m di w, la, ou konn sa k pi di an, se ke ti mesye Kenya yo pral vin la, ou wè yo pral debloke dè santèn de milyon de dola pou yon ti gwoup. Men se yon mank dega. E paske n pa respekte tèt nou tou kòm Ayisyen. Gon gwoup nèg ki pral vin la sot Kenya, talè, talè. Gon gwoup nèg ki pral vin la sot Kenya, ou tande, on parle de plusieurs centaines de millions pou yo. Se paske nou pa gen respè pou nou, kòmsi nou menm nou pa moun tou. Kòmsi gon nivo gen, ou pral tande nèg Kenya ou vin la, yo pral gen machin, w ap wè menm jan l te konn fèt pou minustah. 2 ajan, 3 ajan nan yon machin, nan yon Nissan Patrol wi, 3 ajan, hein, e UNPOL, 3 ajan UNPOL, 4 ajan UNPOL nan yon machin Nissan Patrol byen friz, nou menm nou antase dan yon vye kamyon, dèyè yon vye pikòp. Pa bliye like tout videyo yo, kite yon kòmantè e pataje ak tout moun ou konnen. Pa bliye like tout videyo yo, kite yon kòmantè e pataje ak tout moun ou konnen.